fè m rele w m vin la maten an avè w la? Yeah. M gon se bagay mwen vle esplike w. Tankou w wè la kote nou ye a menm, nou gon seri de biznis nou pral fè la. Pase vi a twò di menn fò n fonksyone. Ou wè la, se poutèt sa m mache tou kòrèk. Ou konprann? M mache tou kòrèk. Ou konprann? Aprè met may lan lari a monchè. Mache tou kòrèk, sa t genyen, nou pa soti la, nenpòt moun nou jwenn n ap kidnape l. N ap vin depoze yo la, nou rele mèt yo, nou negosye. Sa k pou fèt la pou n fèt. Nou fè kòb monchè. Nou pran lari frè. Ah monchè. Ou konprann? Bay bannann yo nèt. Bon m mete yo nan sak la pou lè mache fatra pase pou m mete pou m ba machin pase. Pase van pap kite kenn fèy bannann pase depi van vante li tou jete nenpòt 15 fèy bannann. Ban m ay mete l pase m pat ka ay mete l. Mwen twòp. Wè la, tanperaman timoun ou an tou retire l wi papa. Wè la pase jan bagay sa yo ye a yo pa yon jwèt, rate pèdi yo ye. Ah monchè pa fè sa m pa tap janm fè erè sa monchè. Wè tou pran valiz la. Depi w rive sou moun nan, ou mande l 5 goud, epi m fè tan an, epi ou tou fè 1 an mwen m ap fè 2. Ya pa enchè. Ou mande l 5 goud, ou konprann? Epi ou rale zoulou, lè l pa vle ba ou l. Epi m wè, m wè, pa gen radòt. Ale. Bon, pou dat nou kanpe la menn, jan la konn gen moun konn ap pase menn, gad bagay moun menn. Yo poze son menn, mon ti granmoun ap vin anba. Ah, ki bagay granmoun te ye menn? Bagay granmoun monchè. Yo menn, yo konn tèlman gen kòb menn. Fè erè sa monchè. Sa e sa e, gen yon granmoun bò lakay la ki rele Ton Jan. Sa tèlman gen kòb menn, mwen sezi. E vre. Oh, granmoun! Granmoun kisa? Ah nou rele w granmoun, 5 goud n ap mande w wi. Konparèl depi man nou oubyen se konparèl zenglendo parèy nou. Mwen m pa nan zanman moun paske Ayiti twò pyeje. De kisa m pa fin. Papi e pa m afè de zenglendo papi. Kisa w pi pito konnen an? Non, nou oblije. Sa w pi pito konnen an? Non, sa vle di m di w m pa gran, m di nou m pa. Kouvri tèt li vit menm, kouvri l vit. Gade w menm. Mache, yo kidnape. Mache. Fout mouda w la. Fout mouda w la. Fout mouda w la. Sou moun pase ki. E do la. Gade yon peyi mezanmi. Konya la, ba nou poze w kesyon konya. Vin chita. Pale rapid. Pale rapid wi. Ban m yon nimewo moun lakay ou paske pou m ka fè negosyasyon pou m konnen. Apre sa, moun lakay ou pa peye. W ap mouri. Ban m yon nimewo moun lakay ou. Non, m pa konn li, m pa konn li, m pa konn ekri. Oh! M oblije ba w li. Sa granmoun sa fè m la? Kòmanse fouye sak la, m wè sak nan sak la. Kaka mesye oh. Oh! Sa l ye la? Oh! Gad! Se, fout l yon kalòt! Kalòt! Sa! Oh! Sa w fè nou la? Nou jaden bannann m gran. Kon nou a la, van pa kite fèy bannann yo, m oblije pran ma, lè fèy bannann yo tonbe atè a, van fin kase jete atè a, m oblije ranmase yo pa bann pa pakèt pou m al jete yo. Ou gade fout granmoun. Kounye a w pran plezi w ap mache yon fatra. Fè rapid ban m yon nimewo moun lakay ou si pa gen nimewo la. Rapid, fè sa rapid. Ban m wè, ban m wè. 32. Wi, 32. 42. 42. 26. 26, enhen. 6 ak 9. 6 ak 9, pa gen pwoblèm. Kòman w rele moun sa? M te rele Master Don. Ok. Sa l ye, pitit ou? Pitit mwen, wi. Depi sou non an l gen kòb. Wi. Men èske w si l gen anpil kòb? Anpil kòb. Li gen ti kòb wi, wi. Li gen ti kòb. Met chacha nan tèt granmoun nan ban m negosye. Ok, telefòn nan ap sone. Pale avè misye vit. Ok. M ka anmède ti dam nan maten an. Ah. M pa konn moun sa non. Ah, ok. Nan mond. Alo. Se kiyès? Non, ou pa rekonèt moun sa non, e mwen k ap al di w. Wè, pa pran nan men nou la. Wi, pa pran nan men nou la. Ou gen pou pote 20 000 dola, pote 20 000 la. Ou pa pot 20 000 dola. Ou pa pot 20 000 dola, n ap tiye l. Oh, baz! Se sèl Bondye k pou di w kisa w fè pou mwen. Woy, m ta bout ak granmoun sa twòp. Òtrejou yo desann li lopital wi pou l vin mouri lakay la. Oh, mèsi anpil baz. Bondye ap beni w. Oh oh! Kisa? Men kaka. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies.